Zanmi m yo, bonjou, bonswa. Depandamman de ki kote n ap gade Zen Katye nan moman an. Nan yon bat je, nou gentan tonbe nan fen ane 2024 la. Sa vle di, talè konsa, n ap nan 2025. Moman sa se moman pou mwen enjoy mwen avèk tout fanatik Zen Katye yo. Mwen vle swete nou yon bòn fen dane. E mwen vle tou swete ke ane k ap vini an kapab yon ane ki spesyal pou nou. M swete ke tout traka ke n te konnen pandan ane 2024 la ranplase pa yon seri de bagay ki ap fè kè nou kontan pito. Zanmi m yo, Zen Katye remèsye nou anpil e li konprann tout sakrifis nou fè pou nou toujou gade videyo l yo. Monkonpè m yo, makòmè m yo, nan non fiyèl nou Cholin, mwen vle remèsye nou tout, nan non mari m Plezidò ke itilite manke vòlè nan men m. Si se pa t sekou nou, m t ap pèdi nèg sa ke m renmen anpil. Sa w di Plezidò? Menm nan yon moman solanèl konsa w ap takinen m pou w ka fè zen avè m cheri. Ou menm ou koken wi. Bon, fanatik nou yo, sa Ti Cholin di nou an se sa l ye. Nou vrèman rekonesan. Pandan ane sa a, nou te ede Zen Katye anpil. E Zen Katye trè fyè de nou menm. Pafwa, se mwen ki fè nou ri, men anpil fwa tou san n pa konprann sa, se nou menm ki fè mwen ri, atravè kòmantè nou yo. O! Sa fè tout ekip la anpil plèzi. Se yon gran plèzi wi pou n ap reponn kòmantè, pou n wè jan fanatik nou yo ap felisite travay la. Nou vrèman kontan ke nou renmen travay ki ap fèt la. Poutèt sa tou, n ap mande n pou n pa sispann sipòte Zen Katye. Sipòte li nan jan nou kapab. Hey! Sa m wè la? Sa m frenk wè la? Poko, genlè m pa wè nan je m. Kòman n fè ap fè konferans pou Zen Katye epi pou mwen menm pou m pa la? M pa nan komite a tou? Kòmsi la nou vle pran Zen Katye pou n redui l a yon kesyon de fanmi? Enhen, mesye, madanm, pitit, pa vre? An se sa n vle fè? E mwen menm Sisèt, m pa t bay swè m pou Zen Katye? An, enhen, m p ap pran sa nan men nou non. M p ap pran sa nan men nou. E pou m fè nou wont an plen piblik. Tati! Tati wi o o! M mèt kase mete nan men yo vre. Yo pa t gen dwa fè w sa, yo ipokrit. Men mwen m te fache. Ou pa wè jis kote m t al kanpe lòt bò a? Ou pa wè jis kote m t al kanpe, Tati? Se paske m pa t vle ret nan mitan yo wi, m pa t vle ipokrit tou. Paske m te wè w te sipoze la, Tati. Se vre wi, se pou ou m ap pran, m te wè w te sipoze la. M mèt kase mete nan men yo. Hey Sisèt, konprann ou! M pa wè poukisa w ap vin fè tout eskandal sa la non. Ou pa sonje se ou menm ki te mande m konkou? Se pa ou k te parèt devan tout fanatik yo, ou te mande yo antre ou menm avè m kiyès yo pi renmen? Kiyès ou wè yo te chwazi? Ou pa wè tout te di se te Ti Cholin? Poukisa kounye a w ap vin fè sa la a? An, se sa w panse, Ti Cholin? Se devan m t ap mete w pou m te ka wè mach ou wi. An w panse w ap vin pran Zen Katye pou kò w avèk fanmi w? Hey! M fèk kòmanse la, tande. Bon oke Sisèt, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen vin fè zen avèk sa la. Ou mèt reprann plas ou nan ekip la. Ou menm Cholin pase w isit. Tati! Tati! Pa kite manmi a papi kale m non. Ou wè jan yo fache sou mwen? Se paske m ap bay verite a wi. Ou pa bezwen enkyete w non Cholin. Manmi konnen trè byen l pa ka bat ou pou sa. Mwen menm ki di sa. Li t ap jwenn avè m. Epi bò kote m nan pou rete tande Cholin. Ou pa bezwen al jwenn manmi a papi. Mezanmi fanatik mwen yo, mwen mande n padon wi. Padone m souple. Paske m wè ke m mal reyaji nan prezans nou. Men m te oblije fè sa kanmenm jis pou m te ka mete Ti Cholin a tout plezi dòl la nan plas yo. Paske yo pa t gen dwa fè m sa. Bon, fanatik mwen yo, mwen remèsye nou anpil pou fason ke nou te sipòte Zen Katye pandan tout ane a. Sa touche kè m anpil. Mwen pa ta ka rete deyò san ke m pa vin di nou mèsi. Paske mwen menm tou, mwen te pran anpil feeling lè m ap li kòmantè nou yo. Mwen vrèman kontan paske tout zen yo fini. Kounye a m ap pran yon ti tan pou mwen kapab salye kèk nan zanmi nou yo. N ap pase nan katriyèm lis salitasyon Zen Katye a. N ap salye. Peter Le King, Fritz Kerry Jérôme, Rose Darline Louis, Kenson King, Delusma Judeline, Monique Saint Julien, Dashka Pierre, Wisline Louissaint, Mikelda Jean, Cheloton Paul, Djou Djoumi, Tikawo DZD, Madam Shed Cadet, Alexis Christella, Prévilon Myrna, Mirlande Saint-Louis, Danica Saint-Cyril, Rosny Darius, Annie Dorcil, Joseph Fedna, Michelda Lubin, Reva Alexandre, Francesca Paul, Day O, Steve. Ti Choline se pa ou menm sèl ki genyen non, kite m salye kèk moun tou non. M ap salye Day O, Steevy, Junette Duclaire, Marie Monique Osaïs, Myrtha Dressin, Nayou Nayou Nayou, Shella Detail, Valène Cadet, Jézula Pierre, Wislanda Désir, Vna Julien, Naïben Joseph, Romelus Jennifer, Lovnaïdine La Charmante, Kewin Kewin, Louissaint Josdarline, Michel-Ange Simon, Whitney's Veus avèk Miarlande Berry. Tout moun ap salye m pa ka pa salye tou mezanmi se egare m ye enben m ap salye Merilan Pasnel, Adeline Gilles, Bridge Janvier, Cadestin Leodson, Dayel Sisi Lafleur, Jenida Salomon, Aïcha Sarah Lorthe, Carme Suze Milfranc, Clary Chances, Fenia Vilmé, Herman Valmir, Regine Regie, Jean Renald, Rosemanie Pierre-Louis, Isman Lucius, Landou Jean, Guirlène Adolphe, Auguste Kimara Ladiva, Amboise Carmi La Belle Capoise, Anèse Polissin, Casimir Saint-Germain, Kencia Désir epi Ivan Joachim. Manmi, manmi, mwen gen lis pa m tou wi, paske se marenn mwen avèk parenn mwen yo ye. M ap salye Verlinda Alcida, Flore Fils-Aimé, Marcelino Rodolpho, Roselande Destin, Césaire Mideline, Louisiana Jean-Louis, Tania Tatou, Adelmi Cherfili, Jériz Vital, Chantal Pierre, Mirline Luc Joseph, Jessica Duchateline, Sylvia Atis, Lucenie Bernadin, Chelchel Chelo, Junette Duclair, Jean Manou, Jésula Denis, Anne Annie, Estelle Liline, Madeleine Saint-Fleur, Mélina Pierre-Louis, Ania Charza Jourdain, Théragène Smith, Médée Maudeline, Nicolas Cruz, Jessica Duchaclear, Frédérica Dio, avèk marenn mwen Vitniz Veus. Mezanmi, monkonpè m, makomè m yo, lis non an li long anpil. Ou menm ki pa tande non nan videyo sa, jis raple m sa nan yon kòmantè. Epi, nan lòt videyo k ap sòti a, nou va ajoute l ladan l. N ap di w mèsi wi paske w te gade videyo sa. E nou remèsye w tou paske w ap toujou sipòte Zen Katye. Babay!